misye pral kraze peyi a. Ou al achte yon bagay pou manje, w ap ou plis sou moun nan ke w lè w wè moun ap pale menn. Al chita la w manje bagay ou, kote w ap manje bagay sa yo menn. Kote pou nou de ou ap. Manje bagay la menn. Okipe, yon timoun tèt ki pa la non menn. Yo menn, ou konnen depi maten n poko manje menn. Fò n fon fason pou n manje. Ou prale kote machann nan lout bò a, w ap di l pou l voye twalèt twa pen mwen. Kòman twalèt twa pen? Ou pa konprann menn. Twalèt nou bay moun twalèt atè menn. Enben di l voye yon kola avèk de pen pou mwen. Ou konn bagay yo di nou chak ap manje yon pen n ap bwè ti tap koul la. Epi ale pa rete yon segonn pou tounen. Fò w fè pli rapid ke segonn pou ta tounen la. Kouri menn. Ale rapid. Mache ti vakabon an, konnen moun serye. Ale rapid. Hey, Marisline. Kòman w ye? Kontan wè w. Mwen menm tou. Ah, jounen jodi a la, epi tout chans ke mwen gen bò kote w la. M ap kòmanse wè sa fè lontan m ap pase sou katye a la. Ou al achte yon bagay pou manje, w ap ou plis sou moun nan ke w lè w wè moun ap pale menm. Al chita la w manje bagay ou, kote w ap manje bagay sa yo menm. Kote pou nou de ou ap. Manje bagay la menm. Okipe, yon timoun tèt ki pa la non menm. Ou cheri, jije m byen, ou wè m sanble a moun k ap manje pen a kola? Kola m Bon bagay kanmenm, si w pa pran anpil menm. Ou konprann sa w di a? Bat pou manje l rapid. Ou bay pou w ye menm, ou bay pou w ye men w ap goumen avè m menm. Ou konprann sa w di a men m p ap ka fè l. Sa k fè sa? Paske m gen moun mwen deja. Mwen mwen yon bagay pou w ye ou kole la. Se avè w m ap pale, pa gen pa gen lalwa. Non, ou konnen, e mwen k pou voye je sou li. A men depi w wè sa, pou ou l ye? Non, pou mwen menm, m pa janm manje bagay sa, kola la apèn non. Pou y ap ki konnen. Ou ka pa vle m wè si w ap manje. Non, non, m pa manje bagay sa menm. Non, ou pa vle. Men w ap gade, non. Ou m ap gade. Tèlman anfòm jodi a menm. Ou gade l men m sispèk genlè pou ou l ye wi. Men avè w m ap pale. Bon e koze n ap koze. Genlè dèske m la genlè w pa vle pran. E koze n ap koze menm. M pa sou bò l non menm. Ok dakò. A vle di konnen kijan m renmen w nan. E sa m ap di w. E pou renmen m renmen w nan. Bon bagay pou li ye l kole la ap mande l byen la. L ap degaje l pou l fini. Sa w panse cheri ou prale? Non, m ap fon ti chita la, m poko prale. W ap chita? M ap chita, m ap tann lè ti gason sa fin manje bagay la. Chita la. M ap fon chita wi bèl Li poko ap fin manje l, ou te mèt ale. Non, m ap fon ti rete toujou, talè. M ap tann li fin manje. Li poko ap fin manje. Li poko ap fin manje? Sa m te di w konsa w mèt ale. Ebyen, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Wè, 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 manje sa, manje sa rapid pou ka deplase kote m nan. Sa m wè ou prale oblije rete la pandan se la pou ka fini, ou pa t prese? Non, m pa prese non, m ap tann lè l fin manje pen an, fin bwè kola. Ah, li poko ap fini tou non, e poutèt sa m te di w ka. Sa w ka pi m la? Non, m ap tann. Sa m ka pi m, mwen, non, m pa teke. Kòm li kola kò l, ou wè, wè, l ap pran pòz li a men. Ou ba e pou li pou manje men. Pandan ki ap. Genlè grangou. Non, mwen. Genlè pa vle manje devan m. Bagay la genlè pou li. Non, piga bò l sot achte la m manje. Nou menm gason nou pa janm vle manje devan fanm. Antouka, Ale. M ale wi. Wi, e, m panse n ap rewè. Wi, n ap rewè. Paske nou gen bagay pou nou di plis. Konnen e renmen an, renmen an. Wi, n ap pale sou sa. Pa bliye non renmen. N ap pale sou sa.